tout flyers yo. Èske ou konnen Grata gen yon new look pou oktòb la? Frè, fò w pran paj la tou. 13 oktòb, new look la gentan anonse. Donk, mwen. Hein? Pòtoprens? Boston. Ebyen, byenveni ou nan vil ou, lakay ou. Bon, m pa konnen non. M ap eseye wè yon mikwo-twotwa, yon ti mikwo-twotwa. Pou m gade kiyès oubyen ki moun k ap pale. Patwon, w ap byen pase? Ça va bien? Kreyòl, fransè? Les deux. Les deux? E kamera sou, wi. Ou vle pale? Bon, m ap ba w mikwo sa. Ou mèt kenbe l. Jodi a, m wè w nan lari a la, poukisa w nan lari a egzakteman? Bon, mwen la pou zafè m. Ou soti ki bò pou w vin nan zafè m nan? Ben, m abite Montréal. Ou pa abite Montréal, sa vle di? Non, mwen abite Montréal. Ou abite Montréal a konbyen de tan de kote w ye a a la? Apèn, m ka di 15 minit o max. Kèlke kilomèt? Wè, 15 minit. 15 minit? Wè. Sa vle di ou vin danse Zafèm. Wè, èske w satisfè pa rapò? Pou premye fwa m vini, bon, m poko antre non, m ap tann yon zanmi. Donk, se pou sa fè m poko antre, donk, pou premye fwa m vini, m espere, bon, m te toujou vle vini, dènye fwa m te vini, m pa t gen chans. Ki la, mentnan, kòm mwen la pou sware a, m ap rantre epi pou m al bay nèg yo sa yo merite. Kisa ou menm ou atann de sware sa? Bon, m atann, bon, m deja atann a gwo bagay deja. Paske m deja tande nèg yo, m te toujou vle vini nan okazyon nèg yo, men lè yo te vin Montréal premye fwa, m pa t gen chans lan pou m te patisipe. La mentnan, pou sware sa, m gen chans lan. Donk, m espere m ap enjoy, e m konnen m ap enjoy sa. Jan m di w lan, se yon moun m ap tann, ki fè ke m poko antre. Sa vle di ou kontan sware a. Kisa w ap di a moun ki òganize sware sa? Ben, moun ki òganize sware a, m konnen l toujou òganize bèl evènman. Kòm se, m ka di se Basement, pi m ka di si Dieu kwa, m bliye non, ben, Extravaganza, se sa. Extravaganza, ya, se sa. Kòm m konnen se toujou bèl bagay. Se toujou bèl bagay. Depi òganize bagay, m toujou la nan evènman yo. Ki dènye konsèy ou te ka ba yo? Ben, konsèy m ka ba yo, bon, vi ke yo atann a plis ke 200 000 moun, men plas sa twò piti. M pa konn si yo te atann a mwens moun ke sa, men. Plas la ouvè. Wi, plas la ouvè deja, men yo di yo atann a plis ke 200 000 moun, men malerezman, plas lan, 200 000 moun ap twò kwense. Fòk ou swiv Radyo Televizyon Sakrifis. Wi, mwen konnen se Sakrifis, men plas la m konnen l deja. 200 000 moun, plis ke 200 000 moun, se, ou konprann? Kòm li pa fè, ou konprann? Li pa fè. M kontan nou pale. Ok. Donk, m espere y ap jwenn mesaj lan kòm yon plas 200 000 moun, se pa risi. Y ap jwenn mesaj la paske si mwen ka la, se gras a yo ki fè mwen la. Radyo a li menm se radyo kominote a, wè radyo a la se gras avèk. Ah bon, ok. Just, m espere y ap jwenn, jan m di w la, m espere y ap jwenn mesaj la, Basement, pi Extravaganza, m espere y ap jwenn mesaj lan. Kòm Ritz la, se pa yon plas 200 000 moun li plis li ye. Donk, ok, se pafè. Anben, patwon, m te kontan gen w nan mikwo Radyo Televizyon Sakrifis. Epi, men, enjoy ou, epi m ta kontan w satisfè de zafè m nan. Wè, m poko rantre, m kòmanse ap enjoy mwen. Konprann, antre nou. Konprann? Sa se yon boutèy dlo. Sa se yon boutèy dlo. Bon, mèsi men, m te kontan avèk ou. Yeah. Yeah. E konsa l ye nan lari a. Nou konnen anbyans lan e konsa l ye. M pral eseye si m wè, si m ka wè yon gason.